Guy Philippe kanpe. Mwen jwenn Guy Philippe kanpe konsa sou kote m, Babekyou kanpe konsa. Lè m di, m tande Babekyou di, se mwen ou pral tèt lame Dayiti. Epi m wè pèp la fè konsa, y ap balanse men yo. Epi m di, mesye Guy Philippe, men wòl w ap jwe a ou menm. W ap jwe wòl prezidan, al chache, bay chak moun nan chak teritwa yo, kisa pou yo dirije. Depi w wè yo pa mache sou lòd sa w di a, ou mèt ba yo bwa kale a. Pi gwo kote pou m al gade èske lyon yo michan vre, mwen rantre nan baz Babekyou yè swa, m fè nwit la, m chita sou jenou m. Tout kout bal nou wè k ap pete yo, tout ap pase sou tèt mwen. Men mwen pa etone pou sa, paske m te konnen sa te gen pou fèt pou Pòtoprens. Pòtoprens rete yon minit pou l koule. Men twòp timoun mwen wè, m sansib pou timoun yo, mwen sansib pou dyaspora ki nan peyi etranje k pa ka rantre. Mesye Guy Philippe, ban m yon dènye grenn chans pou Ayiti non. Men kijan delivrans la ap sòti. Paske delivrans la, li pa anpil bagay. Se sèlman ti mesye lari yo. N ap nik pran yo, epi m ap di l, men kijan w ap fè avè yo, men kisa w ap fè avè yo. Epi l ap tande m, l ap fè egzakteman sa nou di a. Epi tout bagay nan plas yo. Mesye polisye yo, yo pa ka mouri ankò. Nou bezwen yo. Se yon kò legal yo ye, menm jan ak tout moun. Se nan pèp la yo soti, yo pa yon blan. Mesye Bsap yo, se menm nou menm nan, menm pèp la nou ye. Se pwoblèm yo genyen, nou kite se blan k ap itilize nou pou gouvène peyi nou. Toutan nou ret anba lòd blan, n ap plis konwonpi. Paske chak moun gouvène lakay yo, chak moun gon prezidan lakay yo. Jodi a mwen m ap tounen di l, dènye mesaj ke m gen pou Ayiti, si mesye Guy Philippe pa rele m, wè pandan sou Channmas la la, m pa gon pa m ap fè, m ap dòmi menm kote avèk pèp la ki nan imilyasyon an, m ap kouche atè a jiskaske m jwenn delivrans Ayiti a, paske m p ap fon pa ankò. Se la pou m jwenn delivrans. Paske Ayiti pa anyen de sa w wè k ap fèt yo. Sa w wè k ap fèt yo e ti mouvman pou fè pèp la pè. Men pa gen anyen. Mwen menm ou mèt kwè nan mwen menm Bwa Kale Dye voye m bay mesaj la. Mwen pa kapab ankò. Mwen santi Ayiti vle peri. M pa vle pou Dye mande m kote mesaj mwen te ba ou a. Sa w fè avè l. M rive yon dènye lè. M pa kapab ankò. Alò, si nou konprann. Mesaj sa a. E m salye tout jounalis mwen yo k ap fè yon travay serye pou peyi a jounen jodi a ki ka fè jodi a si nou wè peyi a pa peri se gras a jounalis men peyi a te gentan rive lè pou l te peri. Maten an mwen salye tout moun, tout dyaspora k ap tande Bwa Kale nan lè sa a. Mwen salye tout Ayisyen, Ayisyèn yo. Mwen salye tout moun ki sou kanal la k ap gade m nan lè sa a. Mwen salye Reyalite TV ki t ap fè yon bèl travay, ki t ap sipòte m ak grangou ke soufri m t ap soufri yo. Jodi a, mesaj ke mwen pote, nou ka li l la, tout moun wè l. Mwen se Bòs Dyemèt. Mwen wè se yon pèsonaj ki lonje dwèt sou mwen. Andedan prizon Kwadèboukè, li di m sòti, al bay mesaj la di misyon latè pral akonpli. Mwen gen 5 an depi mwen jwenn mesaj sa. Fwaye m kraze, mwen se yon Jòb. Tout byen m pèdi. Mwen pa gen anyen ankò. Men lè mwen vin gade pou sa mwen wè Ayiti ap pran, m santi m pa ka kenbe ankò a mesaj yo, m ap mache bay li tout kote. Mwen jwenn imilyasyon. Mwen reziye m paske se mwen ki pran angajman m pou delivrans Ayiti m. Mwen bay Mesye Guy Philippe 7 apèl sou WhatsApp depi avan 7 fevriye. Mwen di Mesye Guy Philippe, silvouplè, ede m sove pèp la paske depi lè mwen rive Sendomeng mwen gade mwen wè Pòtoprens an dèy. Epi mwen wè se yon moun ki parèt li di mwen, Bòs Dyemèt, ale, fè yo ba w yon kamyon dlo, wouze Pòtoprens, fredi, chalè a. Epi m wè m avè kamyon dlo a, m ap wouze. Epi m wè m pran yon bann timoun, m ap ranmase chasè dlo atè yo, m ap retire fatra. Mwen di Mesye Guy Philippe, mwen retounen ba l yon apèl ankò. M di Mesye Guy Philippe, se pou jan mwen wè ou rantre, ou angaje w nan batay Ayiti a. Dye moutre m se ou menm k ap pral delivre Ayiti. Lè m vin gade mwen rele l, m fè 7 apèl manke mwen pa jwenn li. Mwen jwenn yon lòt kòmandan ki rele kòmandan Moïse etan otou di Nò. Li di mwen men depi ki dat li t ap fè yon batay a mesye Guy Philippe depi an 2004 sou Aristide. Li te gitan trayi l, Guy Philippe se moun l ap trayi. M di mwen menm m pa konnen de afè trayi a sèlman an nou met tèt nou ansanm pou Ayiti delivre. Lè mwen vin rive yon dènye lè, mwen ba li yon premye apèl, li pa resevwa l. Mwen ba l yon dezyèm, li pa reponn mwen. Mwen di tout moun, èske m ka jwenn yon de grenn besap sèlman k pou rantre avè m Pòtoprens? Yo di Bwa Kale, Pòtoprens pa fasil non. M di e pa mwen k prale. Se Dye k ap mennen m, m ap rantre. Premye kote mwen rantre, kòm. Men nimewo telefòn mwen, se 33 60 41 14. 33 60 41 14. Batay sa w wè k ap fèt Ayiti a, li pa anyen. Ayiti delivre deja. Depi sèlman w rele m, m ap di w men jan pou fè, epi tout moun pran plas yo. Konprann byen, mesaj ke Dye ba ou a se pou bay Guy Philippe, puiske se Guy Philippe selon mesaj la ki ta dwe delivre Ayiti, se sa? Wi, depi m pale avè l, l ap tande m deja, m ap di l sa. Paske m p ap ka tounen al lakay mwen Onavil, kiyès k ap pral resevwa m? Paske bòs mason m ye, m pa ka travay, pa gen djòb ankò nan peyi a. Sa m pral bay timoun mwen yo, se timoun sou kont mwen. Manman yo kite m. Timoun yo se mwen ki manman, mwen ki papa. Men yon Ayiti nou gen nan men nou. Tandiske delivrans la nan men Bwa Kale. Vin jwenn li n ap wè sa m ap di a. E an verite, m jire sou lavi m, si pandan m fin bay mesaj la, li jwenn mwen, Ayiti pa delivre, nou mèt ban m Bwa Kale a. Mwen menm, nou mèt ban mwen, m prè pou m bay tèt mwen pou Ayiti. Si mwen menm, lè m fin bay mesaj la, jan m di l la, yo fè l jan m di l la, Ayiti pa delivre, nou mèt ban m Bwa Kale a mwen menm. Ki pote non Bwa Kale a, nou mèt ban mwen l. Men depi kilè w fè revelasyon sa? Depi, mwen jwenn revelasyon sa depi 18 me, m pran prizon an 18 me 2018, 2019 m jwenn revelasyon an. Depi menm kote a. Ou se yon prizonye? Yon prizonye Kwadèboukè. E m lage tout pyès mwen sou mwen, m mache legal. Alò ou di ou menm de yè pil kout bal ki t ap tire ba Dèlma, ou te la. Sa w t al fè anba a? Mwen te pot mesaj la pou m t al gade èske se reken yo k michan. Lè m rive reken yo pa okenn michan vre. Se nou. Èske w te jwenn moun ki resevwa mesaj la nan men w? Mwen jwenn Kempès resevwa l nan men m. Li tande m, li di m li prè li menm pou l jan w wè tout ti mesye viv tèt ansanm yo fè lapè a. Yo menm yo prè pou ni lapolis, ni bsap pou nou fè yon sèl pou wè delivrans Ayiti a. Ou te di nan revelasyon an a Huis clos, ou te di nou te wè ni Babekyou ni. Bwa Kale a fèk ki wòl l ap jwe li menm? Ki, padon? E Babekyou, Babekyou mwen wè se li menm ki jwe wòl tèt lame a. Tout ti mesye ou wè ki ba yo kounye a vin nan se li ki nan tèt lame a k ap pase lòd. Epi m wè se sou fwontyè a nou mete tout lame sa yo k ap okipe fwontyè yo. Epi nou kòmanse, mwen menm kote a mwen wè, kounye a mwen menm avèk dlo m ap wouze lari a, n ap netwaye, n ap retire fatra, epi dyaspora yo di se kounye a mwen wè mwen gon peyi. E mwen jire sou tèt mwen, jounalis yo n ap tande l, si mwen menm Bwa Kale ki pot mesaj la, nou wè prezidan nou an fin plase, nou wè Ayiti pa delivre yo mèt ban m Bwa Kale a. Alò, Bwa Kale, e si nou konprann byen, konsèy 7 manb ke moun caricom yo ap pwone a, li p ap pote anyen pou Ayiti. Videyo k ap moute, pou yo ka fè, pou yo fè tan toujou koule, jis pou yo ka fè nou pè. Men pa gen pèsonn ki ka moute ankò. Alò, daprè ou menm, se prezidan lan ki prezidan ki pou ta. Guy Philippe mwen wè. E fò l rele kòmandan Moïse ki se tèt la, ki se tèt BSAP la. Guy Philippe ou wè, epi chèf lame a kiyès? Tèt lame a se Babekyou. Tout ti mesye yo nèt. Mwen rele tout ti mesye ou konnen ki fè pati geto yo. Ou di yè swa w te rive Dèlma 6, ou pa rive rankontre Babekyou? Mwen jwenn li. Lè mwen t ap fè l pale avèk tèt BSAP la, li di tèt li cho, li nan batay, tèt li cho. Tout batay sa m te gentan wè y ap fèt. Mwen te gentan wè batay yo. E m te gentan konnen yo pral fèt. Paske lè mwen bay mesaj sa Pòtoprens, mwen di gen tèl bagay k ap pral pase Pòtoprens, yo te di m 2 0. On alkòl ki rele 2 0, ki vle di pawòl tafya. Jounen jodi a la, Pòtoprens ap mennen 3 a 0. E m pa ta renmen nou pran 4 0 a. Paske Raple nou revelasyon an ankò. Revelasyon an, mwen jwenn se Dye ki parèt mwen kouche atè a. Li di mwen, ou menm sòti. Bòs Dye mèt sòti, al bay mesaj la di misyon latè pral akonpli. Mwen gade lè m lage a, mwen wè m pase sou tèt mòn kabrit. Epi m pase sou tèt mòn, m ap parèt sou tèt kote ou wè Kanaran. Epi lè m rive, mwen jwenn yon ti legliz, li kouvri an pay, men li pa bare. Epi m wè twa sèvant ki abiye jip nwa, kòsaj blan. Epi mwen wè, pandan m chita konsa, yo pran ti mikwo jounalis yo ki tankou ti telefòn Nokia yo. Epi yo ban mwen l. Yo di m pou m pale. M di, a, men pandan anvan m di sa, epi m wè se yonn nan dam yo ki di konsa, mesye sa yon mesaj li pote. M fè konsa, m di, kòman l fè konn se yon mesaj m pote? Epi menm kote a m di se nan prizon Kwadèboukè mwen te ye. Se yon pèsonaj ki di m sòti al bay mesaj la di misyon latè pral akonpli. Kounye a menm kote a m kòmanse bay li. Menm legliz mwen pase, mwen batize, mwen marye a, li rejte m. Mwen pase nan yon twazyèm, nan yon dezyèm legliz, yo pa resevwa m. M pase nan yon twazyèm legliz, yo resevwa m. Pa mwen, mwen gen rezon m de tout sa m fè a. Chemiz sa lè m jwenn li m ay konpoze nan mòn envizib. Yo ofri m trelè, yo ofri m machin, yo ban m lajan pou m t al Kanada. Mwen di, mwen p ap trayi Bondye m nan ki mete m nan prizon an. Madanm mwen di l ap vann tè m pou l al nan bòkò pou l lage m. M di, mwen pa, ou pa bezwen ale, paske m pa kwè. Kon m rive lè m pou m al lage a, m ap lage. Lè m rive dènye lè m peye 1000 goud, m lage. Konbyen tan ou te nan prizon an? Men ou di madanm ou kite w. Madanm mwen kite m. Poukisa l kite w la menm? Paske i wè lè m pandan m nan prizon an, i vin wè l ap fè, l ap, i fin vann tout byen mwen, i ranmase kòb yo, l al pran kouzen m. Kounye a i fè pitit a kouzen m nan. E m te kenbe l a ti frè m deja, menm manman, menm papa. M retounen kenbe l avèk travay m k ap travay ankò. Tout sa yo m padone l. Kounye a m retounen kenbe l a kouzen ankò, kounye a i fè pitit toujou. Malgre sa m padone l, m di i mèt retounen lakay li. M pa konn si i wont, i wont, i di i p ap tounen. Konbyen pitit ou fè ansanm avè l? 7 timoun. Tou le 7 la? Wi, premye pitit mwen gen 2 timoun. Konbyen tan ou te pase nan prizon an? 14 mwa. Men kòman vi a te ye nan prizon an menm? Woy, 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 woy. Si m ta pran pou m esplike yon moun vi prizon pou mesaj sa m ap pote a, m p ap ka fin esplike li. Twalèt moun y ap twalèt la, pil twalèt yo fèt konsa, menm tiyo ki pote twalèt, ki pote dlo a, se li menm pou w bwè. Paske w pa ka jwenn lòt dlo pou w bwè. Se li pou w bwè. May moulen yo ba ou a, lè w voye l nan mi an, li tankou yon krepisay. Ti labouyi farin nan yo ba ou a, depi w fin bwè l ou gen dyare. Ti manje mayi moulen yo ba ou le apremidi, ti diri yo ba ou le apremidi a, li brile. Dlo poul la yo ba ou a, si pou w jwenn yon ti kwis poul ladan l, fò w gen kòb, fò w yon bòs pou w achte yon kwis poul. Pou 10 dola oubyen pou 20 dola. Apre sa w p ap jwenn bagay ki rele vyann anndan prizon an, e bòs ki manje vyann. Depi w pa gen fanmi ki ka voye yon ti kòb pou ou pa moncash, ou menm lè yo voye l pou fè yo fimen, ou pa ka nan lwil. E dlo a yo ba ou, dlo blanch la, blanch la. Monchè, si m ta, fò m ta engra an dènye eta pou m ta jwenn mesaj sa a anndan prizon, pou m pa ta delivre pèp mwen avè l. E mwen m di yon moun sa, mwen m jire sou lavi m, si mesye Guy Philippe pa rele m pou Ayiti delivre, Ayiti ap chavire, m a pral fè 7 jou sou yon lamontay, Ayiti ap chavire fas anba, men m ap sou tèt mòn nan tankou Noye. N a tande m te pot mesaj la. Dakò. Mèsi anpil.